Renmen mwen, nèg m te konn bay tap, bagay sa yo. Misye di m se mizik li vle fè. M konprann feeling misye a, m konprann sansasyon misye a lè misye te vle fè mizik, menm jan lè m te deside fè radyo. Kote ke moun yo pa t twò konprann sa k radyo a, sa Guy Wewe ap fè. Sa k ap fèt brother? Nou anfòm. M salye tout super fan gwo show sa. M pa pral di anpil. M panse tout moun konn show sa deja Guy Wewe radyo a depi w pase nan li tout moun wè w se sak fè m deside pase nan gwo bout tonton show sa. Trè byen. Monchè e pou moun ki pa konnen m ap bay yon ti anekdòt se papa misye ki mete m nan radyo. Ti Mayelik Calvin se papa misye ki mete m nan radyo. E Tima Calvin se moun ki premye mennen m nan studio radyo, se moun ki te aksepte m al swiv sa l ap fè. E jodi a m panse ke si l mete m nan radyo, papa l, pitit li vin anima, vin mizisyen, monchè m gen pou m resevwa misye menm jan m resevwa nenpòt moun. Piske papa misye se pwopriyetè radyo Volcan nan Basen Ble e ki te Puissance FM dans le temps. Se papa w ki mete m nan radyo, ki mete m nan studio radyo. Manman m mennen m montre m mizik, papa misye mete m nan radyo. So, mwen te vle di sa pou tout moun konnen, misye se yon jèn gason. Bay moun yo vrè non nou papa. Mwen rele Ti Makalens. Ti Makalens. Wi. Ki non atis ou? Non atis lan se JP Way Original. JP Way. Poukisa JP Way? Sa n'a rien à voir avec ton nom. Sa pa gen anyen pou wè avèk non. Men li gon definisyon, li gon bagay ke l vle di. Sa l vle di? G a se good. A vle di depi w di good ou wè se yon bagay ki bon. Epi P a vle di power. Ou ka wè televizyon, ou ka wè tout bagay gen power. Power a vle di fòs. A vle di way la sinifi chemen tou. A vle di nan chemen ke n ap mennen rap kreyòl la, e pa yon chemen fènwa. Se yon chemen k ap gen anpil limyè li ye. Ou konprann? Se poutèt sa n deside rele G-P Original. Se yon bagay ki ekstrawòdinè, w ap gade yon nèg ki grandi devan w, k ap fè de lojik konsa, kòmsi nèg ki te konn ap kriye, e paske w pran yon jwèt, paske w di l pa manyen sa, pa limen televizyon an. Epi jodi a misye ap fè m lojik sa, misye, way la vle di yon bagay, P a se power, epi G a se vle di good. Wi, good. GP Way. Original. Original. Extraordinaire. Félicitations, man. E m vrèman, m vrèman kontan ke ou ap fè lojik sa yo. Alò, pasyon se fè rap? Fè mizik, fè rap, epi tou, epi modifye tandans yo. Kòmsi pandan se tan e rap li ye, nou gen de ti bagay ke nou mete ladan l, nou met plis gou nan, tankou se yon manje li ye, epi nou mete plis epis, nou met plis gou, nou fè l pi bon. Ou konprann? Ou pral tande sa nan mizik yo, ou pral wè ke nou fè bay yo yon jan ki diferan. Men pou fè bagay yo diferan, fò w tande lòt moun, kiyès ou tande? Mwen, m tande atis ameriken yo anpil. Ki atis prefere w? M pa ba w manti, atis prefere m, moun m renmen vrèman, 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 m renmen Lil Pump, a vle di nan stil ke l ap fè l la, wi, 6 9, a vle di nan stil nèg yo fè l la, wi, nèg yo fè yon bagay trap. Ou konprann sa misye ap di? Ou pale anglè? M pa pale anglè, men a vle di m konprann melodi yo, kòmsi jan bagay yo, e melodi yo m plis tande. Se youn nan bagay ki toujou atire m nan mizik, se melodi an, jan nèg la fè melodi an. Papa w gen radyo, sa vle di w ap tande mizik depi w timoun, sa vle di depi w timoun w ap tande. Ou leve nan Port-de-Paix kay matant Mariko, ki se kouzin manman m, e ki te gen yon radyo Sonic FM. Donk mizik te toujou ap jwe nan lakou a. Mizik te toujou pase, w ap wè lè achte, lè tout timoun ap mande jwèt, y ap di a, banm, nèg ap achte zam, nèg ap achte dinamit, m di a mwen m pa bezwen non, yon radyo m bezwen. M toujou ap sanble kòb mwen m achte radyo. A vle di depi m piti se mizik ki pasyon m, depi m piti se mizik m ap tande, m ap tande mizik, a vle di m vin tou, m jwenn tout feeling mwen nan mizik e mizik Men si w ap tande mizik e alepòk mizik e radyo te konn jwe tout stil mizik poukisa se rap ou chwazi? Paske se rap m te tande nan, se alepòk sa tou nèg Barikad yo te an flèch. A vle di Barikad te vrèman ap mennen, se yon gwoup ke m vrèman renmen. M te tou pwofite ap tande rap, m te tou pwofite pasyone de rap tou. Vrèman enteresan. Bon, misye renmen Sexy Nine. Ou konnen Sexy Nine se yon atis ki vrèman an vòg nan moman la. Wi, li fè trap tou. Misye fèk sot yon album la. Wi, li fè trap epi li fè yon stil. Nan trap la tou, li gen yon stil ki rele drill. W ap gade nan mizik ke m fè la, m gen yon mizik ki titre M ap fè bal pou ou. Anpil moun ka konprann tit lan mal, men m panse lè w pral gade nan tèks lan, w ap konprann jan li ye a. Epi m gen mizik Fanm Gwo Bouda ki sou chanèl YouTube mwen an. Epi m gen plizyè mizik ankò. M ap fè bal pou ou. M ap fè bal pou ou. Men nou pral tande. Glory on the track. Carlens. Tima. JP Way. Original. Byen pase la. E 3000 moun k ap gade w la wi menn. M ap fè bal pou ou. Ann kite moun yo tande n ap tounen talè. Se gen 3000 moun k ap gade l wi mesye. M ap fè bal pou ou. M ap fè bal pou ou. Manman, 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 koute sa. Blurry on the track. Yo, bon, m ap rele w Tit Bòdè. Ou mèt rele m jan w vle paske timoun w m ye, paske afè pa w m ye. Tit ou gen sa menn. Yo, ban m di w, ban m di w. Men ou konn kijan m fè mizik sa a, wi, wi. Se pandan m kanpe bò lakay la epi m wè enpe nèg ap pale. Yo di konsa, gen yon nèg ki di m, yo, m pa gen pwoblèm non, yon nèg mèt manje madanm mwen, m pa gen pwoblèm non, pa kite m konnen, depi w ap pale anpil, ou konn sa m ap fè? M ap fè bal pou ou. M di, woy! A, m gon hit la. M di, woy, m bay fon mizik sou sa. Epi pandansetan, m te di, a, m vin rive yon lè, m di m ap kite mizik. Epi m vin jwenn Mackenson Class ki akonpanye m, manadjè pa m. Epi se manadjè w? Yeah, Mackenson Class. Se li k manadjè m, se li k akonpanye m. Oh, Mackenson manadjè? Epi sa vin fè m plezi, misye vin ban m plis fòs nan mizik, paske m te fin di yon lè m ap kite mizik, paske papa m pa vle l. Ou ka wè m gen pakèt mak sou po m, se pou mizik. Papa w bat ou anpil? Papa m bat mwen anpil. Yo, papa misye move. Li bat mwen anpil pou mizik. M di ke sa kèt, kisa m ap fè? M konn ap al jwe pwogram epi se rad mwen m al mete lakay zanmi pou m al jwe pwogram. Paske m vle reyalize rèv la. Pandan paran m ap bat mwen konsa, m di kèt, m ap kite mizik. M vin Pòtoprens, m vin jere bagay lekòl. Yo konn ap diss mwen, yo di, a, ou pa konn bagay, ou pa bon bagay. M di kèt, m ap kite mizik. Epi alafen, tout sa m lage, m wè pèp la di, a, ou bon wi. Tout sa m fè, yo di, a, w ap byen frape, w ap byen sonnen. Epi m te vin jwenn Mackenson Class pandan l te vini. Epi l di, li t ap tande mizik mwen pandan yo t ap trip sou mwen. Epi l di, kèt, yo, misye gen anpil talan, misye bon, mwen m ap sipòte l. Epi m di l mèsi. Epi m te vin jwenn G-Vens ankò, ki se yon nèg Boston. W ap tande mizik m ap fè bal pou ou a, dezyèm nèg ki pase a, se Boston misye ap viv. Nou travay mizik, mizik sa a m al fè l atè Okap. Se atè Okap m al fè mizik lan. M bikòp Glory Beat, ki se yon gwo beat tonton beatmaker nan Okap. Se misye ki beatmaker GP Way. Tout mizik nou pral soti la. E m panse gen anpil bagay k ap vini. Konbyen mizik ou soti deja? M gen plizyè, ou ka wè chanèl la tou. Chanèl la gen. 2, 4, 6, 8. M ta renmen w jwe yon mizik ki rele Fanm Gwo Bouda. Se yon mizik ki mache anpil, ki a siksè. Mizik sa, premye fwa m ta pral jwe mizik sa. Ou pa gon videyo brother, Pickenson ou pa gen kòb pou fè misye fè videyo menn. Trè byento, pa pale, pa pale, manadjè a la, pa pale, manadjè a vini. Bouda k ap kraze lemond. Fòk pa m le diferan, yeah. Rele m Guy Wewe Live sur Vive FM. Li bezwen fanm gwo bouda ki kwè nan edikasyon. Se pa yon fanm gwo bouda nèg kap ka kage kou brason. Yon fanm gwo bouda pa delekan, fòk li pa frekan. Yon fanm gwo bouda san tach ki pa pran piki pou gen gwo dash. Yon fanm gwo bouda renmen Nenpòt di, men avèl fòm toujou wè nonm li. Kote fanm pa santi l lonely. Pou aparèy fanm ka only. Bezwen yon fanm gwo bouda, an. Ki konpretan, epi son fanm gwo bouda tankou manman m kap diferan. Manman w pa gen bouda non baz. Mwen. M konn manman w menn bòdè manman w pa gen bouda baz. Fanm gwo bouda. Atansyon tanèz tanèz tanèz. Fanm gwo bouda. Fanm gwo bouda. Fanm gwo bouda. Bouda la lap mache banm banm banm. Pou fè lanmou m lap nanm nanm nanm. Pou lap mache nan sanm sanm sanm. Pou map manje l pou sanm sanm sanm. Fanm gwo bouda ki ka pran tap. Bouda la lap jwe pou jan tap tap. M pa bezwen pou l twò bèl, m just bezwen pou l fidèl. Pyel fò m pa degoute l. Tankou manje fò m pa rebite l. Fòde l banm love m pa vle kite l. Pou tout ti won m vle sèl mèt. Mwen lanmou l map jwe wòl mèt. Lè dada l mate sou mwen. Pou map rele anmwe. Fè m pèdi vwa, fè m.